nou ye? Se Queen Vibes, mwen retounen back. Guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Mwen kwè mwen gen like prèske yon mwa m pa poste, pa vre? Like, yon mwa, yon mwa m kwè. So, kòman nou ye? Pou mwen nou deja konnen, nou deja pran nouvèl mwen deja ke mwen te fè yon aksidan. Pou moun ki pa konnen si m te fè aksidan, n ap tou pwofite konnen la tou. Like, yeah, mwen te fè yon aksidan, ok? So, videyo m vin avèk jodi an, se sa mwen pral eksplike nou, ok? Aksidan. Yeah! So, m kòmanse. Gen anpil nan nou ki deja konnen, like, ki aksidan mwen te fè, ok, pa rapò avèk pòs mwen te poste an, nou ka deja konnen ki aksidan mwen te fè. Epi tou, like, gen anpil nan nou tou ki deja wè aksidan sou chanèl frè m nan ki se Fine, Ayn, ok? Sorry, ki se Ayn. Yeah, nou deja wè yon pati nan videyo. Nou deja wè deja ki kalte de aksidan mwen te fè an. Ok? Ok, so, sa m pral eksplike nou, guys. Se jan mwen te fè aksidan, m pral eksplike nou, ok? Ok. Avan m kòmanse, guys, m ap di nou, nan lavi sa, ou pa janm konnen, ok? Ou pa janm konnen. Ou ka wè w la, epi demen ou leve ou pa la, ok? Se konsa lavi an ye. Si mwen menm nou ka wè m kanpe la, m ap pale ansanm avèk nou, se gras Bondye avèk, se gras Bondye tou avèk, like, fanmi m ki pwoteje fanmi m. Se gras Bondye fè m kanpe la ki fè m ka eksplike nou sa la, se gras Bondye. Paske aksidan m fè a, se vrèman yon gwo, gwo aksidan. Ok, li vrèman yon gwo aksidan. Epi tou nou tout gen chans nou soti trè byen, se gras, gras Bondye. E pa pi bon pase, e pa pi bon, pi bon pase lòt yo, men se yon gwo benediksyon Bondye fè mwen, m p ap janm sispann di mèsi. Se sa fè chak jou mwen leve, m ap di Bondye mèsi, mèsi, mèsi. Paske se li menm ki ka retire m la, a tout fanmi m, a tout pitit mwen, guys, a tout pitit mwen. Yon ti pitit mwen fenk genyen, yon ti pitit, sèl ti pitit mwen fi m nan Bondye. Mwen fè aksidan ansanm avèk li, men gras Bondye nan syèl la, li pa frape, li pa gen anyen. Ok, li pa gen anyen. Se yon gwo gras, yon gwo benediksyon Bondye fè m. Yon gwo benediksyon, guys. So, mwen vle share li avèk nou. Ok. Aksidan, kijan aksidan te pase? Aksidan an pase, se te yon jou mèkredi ki, like, mèkredi ki te 20 an, ok? Aksidan pase mèkredi. So, kijan aksidan an pase, guys? Se yon machin ki vin kanpe, ki vin pase devan nou, ki sou yon highway, ok? Sou yon highway, machin nan vin pase devan nou. Epi machin nan fè nou, machin nan frape nou pa devan, epi machin nan voye nou lòt bò, guys, n al tonbe. Machin nan al tonbe kat kawoutchou anlè. So, nou ka wè ki kalte aksidan. Aksidan sa yo, yo pa souvan fèt pou moun pa mouri, men Bondye retire nou, se yon gwo gras, yon gwo benediksyon li fè nou. Machin nan al tonbe kat kawoutchou anlè, guys. Anpil nan nou ki gentan wè videyo a. Kat kawoutchou anlè, Bondye retire nou. Se yon gwo benediksyon li fè pou nou, gwo bagay. Men, gras a Bondye nan syèl la, nou pa pi grav. Sa mwen genyen, se men m, ok? Se men m sèlman mwen frape ladan li. M pa gen lòt kote nan kò m mwen frape. Se sèlman men m mwen frape ladan li. Nou ka wè men an la, men men an. Nou wè kote mwen fè yon ti grafiyen la. Men men an, tout la, like, graje, tout la graje, ok? Pase men m genlè te rive atè a tou, m pa konnen, but tout la graje. Epi men an menm, tout plat men an, guys, tout plat men an chire, ok? Tout plat men an chire. W ap gade zo men anndan, tout plat men an chire. Kisa yo fè nan men an, guys? Se operasyon yo fè m nan men an, yo retire vit machin yo. Paske se vit machin yo ki chire tout dwèt mwen, guys. Se vit machin yo ki chire yo, so yo retire vit machin. Apre sa, m kwè yo koud, yo koud, yo koud, like, ti vyann yo, yo kole yo ansanm, yo koud yo, ok? Se sa yo fè nan men an. So, kounye a yo di mwen gen randevou. So, men an pa twò grav, li pa twò mal. Men yo di m gen ti dwèt, so gen dwèt, like, ki ka pran anpil tan avan yo bon, ok? But pito se sa, ok? Pito se sa, m pa gen pwoblèm ak sa. Yo di m gen dwèt k ap fè yon bon ti tan ke y ap anvan yo bon, anvan mwen ka, like, fè aktivite m ansanm avèk yo, ok? Yeah, So yes, se mi an sa, nou ka wè, se mi an. But gras Bondye guys, men an se pa kase l kase. Paske e men dwat mwen li ye, mwen pa ka fè anyen avèk men goch, kounye a la tout bagay mwen oblije ap fè, mwen oblije ap eseye fè yo avèk men goch pou mwen wè si mwen ka abitye ansanm avèk men goch lan. Men se men dwat mwen ki fè aksidan an, so m prèske pa ka fè anyen. Ok. Yeah, se konsa. Mwen gen randevou nan 2 semèn, m ap tounen lopital lan. M pa konnen si yo prale like retire sa, yo mete youn ki pi piti. Paske mwen kòmanse fatige ansanm avèk li. Mwen santi l yon ti jan lou nan men m, ok. Epi tou mwen kwè m ap mande like, m ap mande, m te panse l ap ban m lans lan, m pase nan kou m, m kenbe men an konsa, paske lè men an rete konsa, pandye konsa, li plis fè m mal, ok? Li plis fè m mal lè l pandye konsa. So m ap mande yon bagay pou pase nan kou m pou men an, ok? Pou m ka sipòte men an pi byen. Sa m ap pwofite di nou guys, toujou priye. Nan tout sa w ap fè, mete Bondye devan. Ok, mete Bondye devan nan tout sa w ap fè. Paske mwen, nou menm, depi n ap soti, nou toujou priye, nou toujou fè non di Pè, nou toujou priye. Si nou pa gen tan priye, nou jis fè non di Pè pou Bondye ale avèk nou. So, nou te fè sa, guys. E lè se sa fè Bondye plis pwoteje nou tou. Ok, toujou met Bondye devan nan sa w ap fè. Si w pa t konn, si w pa t gen Bondye, pwofite antre nan Bondye, paske gen de bagay Bondye retire w ladan l, se gras li fò, se gwo benediksyon. Se rele l ap rele w tou. Gen de bagay Bondye retire w ladan l, gen de gwo aksidan Bondye retire w, ou pa mouri, ou wè kote w te ye a, ou te ka mouri. Se rele Bondye ap rele w pou antre. Rele Bondye te konn ap rele w. So, sa m ap fè kounye a, mwen te konn al legliz, m pa di m pa t konn al legliz, but m te konn al legliz. M te konn al legliz, men mwen te vin kite ale legliz la paske mwen te vin move. Kote m te rete a, m pa ret kote a ankò, so mwen pa t ka al legliz, li te vin twò lwen pou mwen. So kounye a, sa m ap panse, m ap panse tounen legliz ankò pase pou Bondye ka, pou m remèsye Bondye pou gwo benediksyon sa l fè pou mwen an, ok? Paske se sèl li menm ki ka retire m kote m soti an, guys. M te ka mouri, ok? Nou tout te ka mouri. Men gras a li menm, gras a gwo benediksyon sa l fè mwen an, gwo glwa sa, gwo blessing sa, guys, m pa ka pa di Bondye mèsi. So, mwen panse retounen legliz mwen jan m te konn ale an, ak tout fanmi m, m al bay Bondye glwa paske li merite sa, li merite sa anpil, guys, li merite sa anpil. Yes, m kwè se tout sa. Sa m ap di nou tou, like, si yon moun ou poko gen Jezi nan ou menm, pran Jezi, ok? Paske l ap bon pou ou, pran Jezi. Paske gen de sitiyasyon, gen de bagay ki rive w nan lavi, se Bondye ki retire w, ok? So, e sa fè, ou pa gen Bondye, pran Bondye, pa gen anyen ki serye deyò a, pa gen anyen ki serye. Ou ka wè w la, ou ka wè w la, jodi an la, m ap pale la, bon, si se pa Bondye tou, m pa t ap janm kanpe la ap pale avèk nou. Ok, si pa Bondye m pa t ap ka vin eksplike videyo a, se yon lòt moun ki t pral kanpe pou te eksplike videyo a, paske nou te ka mouri, ok? Se Bondye, paske tout bagay se Bondye, guys, se Bondye. Kwè nan Bondye, toujou fè l konfyans, ok? So kounye a mwen pran anpil leson tou, guys, ok? Anpil leson. Sa m ap di nou, kenbe pye Bondye bi fò, paske Bondye gran, Bondye gran anpil, anpil. Ok, Bondye gran anpil. Ok. Yeah, jan m di nou an, like, mwen menm, se sèl men m ki frape. Bon, pou mari m, mari m te frape nan tèt li menm, li gon ti frape la, ok. Men li pa twò grav. Yo jis fè yon ti koud li. Ok, la nan bò je an la. But li pa grav. Bebe pa gen anyen, gras a Dye. So, se sèlman sa. Ok. Sa m ap fè, mwen jis ap pran konprime, ok, yo ban m konprime pou men an. Mwen jis ap pran konprime pou men an ka, like, sèch, pou l ka geri. Mwen jis ap swiv, ok, menm si m konnen l p ap geri kounye a, l ap fè ti tan, men m ap gen pasyans mwen avèk li, m ap pran medikaman yo, tout bagay. Ok. So, m swete se tout sa, guys. M swete se tout sa. Aksidan te vrèman fè m tris. But, m p ap dekouraje, ok? Li vrèman fè m tris. Lè m ap panse, mwen chita pou kont mwen, m ap panse, like, gade kote m ta pral mouri avèk tout fanmi m. So, li te vrèman fè m tris. Mwen gen yon videyo kote mwen te lopital la, m t ap pale depi de aksidan. So, videyo sa vrèman tris. M pa konnen, m ka mete l nan videyo a, m ka pa mete l, ok? So, jan m di nou an, like, m pa mete videyo aksidan nan videyo an, paske gen kèk bagay n ap regle, so m pa ka mete l nan videyo an kounya, ok? But aprè, mwen ka montre nou, nou ka wè, ok? Yeah. Se tout sa. Epi aksidan te vrèman yon gwo aksidan. Vrèman grav. Te vrèman fè m tris. Aprè aksidan, m te vrèman tris. Mwen chita, m ap panse, m ap di, gade kijan m ta pral pèdi lavi m avèk tout pitit mwen. Ok, tout, gade yon gwo sezisman, like, yon gwo sezisman manmi m ta pral pran, tout fanmi m ta pral pran. Men Bondye, Bondye gran, Bondye gran, Bondye retire nou sen e sof, sen e sof, Bondye retire nou nan aksidan sa, guys. Nou te ka mouri. Nou te ka mouri. Oh, so m pa vle twò, like, twò emosyonèl nan videyo an. Ok, m pa ta vle kriye. So m fè yon videyo kote mwen t ap kriye tou, nou te ka wè. Kote mwen te vrèman tris lopital la. So, m pa konnen si m ap mete l nan videyo sa, nou ka wè pati an, oubyen si m ap poste l yon lòt jou, ok? Ok. So, m swete se tout sa. Guys, si w te enjoy ti videyo an, n ap toujou wè aktivite m ap fè, ok? M ap toujou poste videyo pou m ban nou nouvèl de men an, kijan men an ye, kijan men an vin ye, n ap wè, n ap wè tout sa. Ok, lè l kòmanse, lè m bon, lè m pa gen sa yo nan men m ankò, m ap toujou fè videyo montre nou, ok? N ap toujou konnen kijan m ye, ok? Men kounya la, mwen mèt di mwen ok, mwen ok, mwen sèlman, like, chak maten mwen leve mwen santi ti doulè nan men an. But depi m pran medikaman yo, medikaman yo vrèman strong, yo vrèman strong, ok? Depi m pran medikaman yo, ti doulè mwen te gen an, m pa santi l ankò. Gen yon medikaman depi m pran l, mwen dòmi. So, li se yon konprime. Li piti anpil, but li vrèman strong. Yo ba ou l pou lè w gen gwo, gwo doulè. Like, lè w fè gwo aksidan sa yo, tankou operasyon, ok? Tankou mwen menm ki fè operasyon an. Yo ban mwen li, li vrèman ede m. Depi m fin pran ti konprime sa, mwen tou dòmi, ok? Yeah, so, mwen panse se tout sa, guys. N ap met fen a videyo an la. N ap wè nan yon lòt videyo, ok, guys? Rete branche, m ap toujou lage videyo pou montre nou, ok? Rete branche. Alright? Bye, guys.